Misye pèdi. Ok, bon, kisa m pral ba w fè? Sa m ap fè? Sa m ap fè? Kenenpòt gason ou wè, ou pral mande l èske w ka fè yon ti bo pou li sou tèt djòl li. Kòman sa? W ap mande blòdè an, yo, can I give you a kiss on the lips? Kòman sa, brother? W al mande nèg lan. Èske w t ap fè l? Bon, aujourd'hui, moi et Yanni, Sandro et Christo, on va aller à Londres. On va aller à London. Reste branche pou w wè sa k pral pase. Poze, poze. Kase do, kase. Vire kò brase l konsa. Ah ouais, on va plumer ankò. Wè, lanmou nou pi fò. M pa kache di nou sa, m gen dòmi, dòmi m pral dòmi la. Kase, kase, se sa m pote. M pral pran plezi, pral tande tout kote. La, nou fèk rive la nan fwontyè a. Pa konn si n ap ka wè. Wè, fwontyè. Men pwofesè a la. Wè, on est dans les frontières. Men pilòt la, men chofè a, men chofè a. Maintenant, on va prendre un ticket pour mettre la voiture sur le bateau. Mwen fè repòtaj la, Yani, m ap monte vit la, m fèk, m frèt. Imajine nou, nou fèk fè imigrasyon, li pran nou 45 minit, nou fin rive nan fwontyè a, yo di nou non, fò n al achte tikè a anndan, bagay bullshit. So kounya n ap oblije refè imigrasyon ankò. Kounya Ilay la, ap fè Ilay mete bwa vèna a deyò pou moun yo sezi. Nou konnen n ap pase nan custom la, ou konprann sa m di w lan? Yo sot fè nou pase la 2 fwa. Yo fè nou pase la 2 fwa, sa se twazyèm fwa ke nou pral pase la. Men sa nou kite pou fransè yo, oswa pou Angletè yo, men bagay. Men bagay. Nou pral pase la, jan m di nou an, nou pral repase ankò. Zo an kanpe byen dwat, byen rèd dèyè an. N ap eseye fè yon jan pou nou ka filme reyaksyon yo lè yo wè zo an dèyè, lè yo wè. Men kaka. Est-ce que c'est la fin du monde? Kase do, kase do, kase do, vire kò brase l konsa. N ap moute bato an la. Konsa, bro, depi la, mwen menm, m pa ka pale. Men gad dlo, wè dlo, gad dlo anba. Nou an 2020 la, ça fait déjà 5 ans que j'ai rencontré Eddy Créole. Il est venu en Haïti pour le carnaval. Et il a chanté une chanson pour moi. On va plumer encore, oui. Lanmou nou pi fò, lanmou nou pi fò, lanmou chéri, chéri, je veux te plumer. Scandaleux, brigand, moun fou. E dènyèman la, misye fè yon videyo kote ke li sote sou 2 bwa vèna. Yo la toujou oubyen kisa? Guys, e on vient d'arriver à Londres la, e gade, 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 gade machin, se yon bato, gade, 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 gade. Ah ouais, tu sais, tu sais, konnen m gen bagay la kanmenm. Big Ben, London it is, nou pral fè lòbèy la. London baby! Bon, comme vous pouvez le voir là, on a l'un des monuments plus tête chargée ici à Londres. Regarde, ça s'appelle the London Eye. Nou pral jwe yon jwèt ki rele kesyon kesyon. Nou tout ap poze lòt kesyon. Moun ki pèdi an, ap pran yon defi wi, nan men nèg ki te ba l kesyon, ok? Wè. Ou pare? M pare, monchè. Ou pèdi. Gade yon ka. Non monchè, man. Non monchè, nou potko. Are you serious, nigga? E fè moun yo wè w, wè. Ouch, ouch. Bon, m di nou sa menm, si n ap fè m retire rad mwen, m pa gen pwoblèm, men m p ap ka fè tout tan sa non. M vin gripe sou kont nou la, l p ap bon pou mwen non. Gade, wè. Ou pare? M pare, m pare. Ok, ou pèdi ankò. Non monchè, non, non, sa pa ladann. Se tonnè boule m, sa pa ladann. Wi, arete pantalon. Bon, e si yo arete m London, mesye? Gade yon ka. Mesye, si yo arete m, fò nou vin chache m wi. Nou pral Big Ben la kounya. Non monchè, monchè, e 3 round. 2 round nou te di. M poko fè nou pèdi non mesye. Wè nèg yo fè kò sou mwen. Anben ay. Ok, kesyon, kesyon ankò, ann ale. Yo, fò w pwente sou moun w ap poze kesyon an. Èske w konn sa? Ou manje? Ou rele Eli? Kijan w rele? Ou yon. Èske bagay la te dous? Ou renmen bòs lan? Yo, pa di w bay Eli. Misye pèdi! Ok, bon, kisa m pral ba w fè? Sa m ap fè? Sa m ap fè? Kenenpòt gason ou wè, ou pral mande l èske w ka fè yon ti bo pou li sou tèt djòl li. Kòman sa? W ap mande blòdè an, yo, can I give you a kiss on the lips? Kòman sa, brother? W al mande nèg lan. Èske w t ap fè l? Of course m t ap fè l, tonnè boule m. Fè l epi m ap fè l deyò. Non monchè, men bon pa fè m pèdi, fè m pèdi! Bon, nou sot fè m pèdi la, m retire tout rad sou mwen. Fò w fè l, baz. Nenpòt ki fanm. Non, e pa fanm. Gason, m di w, gad on ka. Nenpòt ki fanm. Can I kiss you? Okay, next person. On est à Londres. On est à Londres. Je suis à Londres avec my boyfriend. Nou konprann mwen? Enben, bon, misye dèyè byen, montre. Montre Yani nou, montre, w ap pale de boyfriend ou. That's the second one. You see what I'm saying? That's the side chick right here. Huh? Yeah, it's lit. Non, ou pa gen ase zouti pou jere m, ok? Men kaka. Non, ou pa gen ase zouti pou jere m, ok? What? Bro, what are you talking about, man? E bon chawony ou ye, baz. Yo pral di se Photoshop, wi. Yeah, yo pral di se Photoshop. Yo, èske w montre yo longè bwa building nan? Wi, nou montre yo, e nou pral monte sou li talè la. Nou pral vole sou li, ponpe. Pa vre? Wi, nou pral vole sou li. Men sa pa ase wo pou ou non la. Nou sot nan jile jòn, nou vin bò isit la, my nigga. This shit is lit. Jile jòn la anfas ou a. Oh, gen jile jòn la, hein? Santi w lakay ou la. Wè. Polis yo diferan. Tout bagay yo diferan. Polis yo pa diferan, yo diferan. Yo diferan, wi, yo diferan. Fò nèg yo kontinye aprann mwen, ou konprann mwen? Paske nou konnen m pa abitye a lang franse an. Men de fransèz sa yo la, de fransèz. Wi. Nèg yo pa ayisyèn ankò non, yo se fransèz. All the way from Boston to Paris. Now we in London. So where are we right now? On the corner of Parliament Square and Bridge Street, Okay, virtually outside the House of Parliament. I'm here protesting about short-term use plastic, single-use plastic, and throwaway plastic. Okay. Thank you. Thank you. Y'all hear it, y'all see it. Bon, gade kounye a, nou bò kot telefòn yo, ou konprann mwen? Wè, tonnè kraze m. E bon, wè, that's that famous booth, the red booth. You feel me? We in London right now, man. We in motherfucking London. From Boston to Paris, and now we in motherfucking London, you hear me? We in this bitch. Gratatatata, we in the ghetto. Gade salopreuse, retire 3 de mwa satan kay lè te kri tande. Kase do, kase do, kase do, vire kò brase l konsa. Kase do, kase do, pa di non ni poukisa. Kase do, kase do, se ilal ye aswè a. Fò manman m pa konn sa, pa konnen m ap fè chawa. E ou s on fanm po nwa, e ou renmen tèt ou. Yo, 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 yo pa ka douko ilay. Yo, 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 yo p ap janm douko ilay. It's the second day out here, man. It's the second day out here. Big Bus London. Yo pral di se Photoshop. Buckingham Palace. Gade lò yo pran nan lòt peyi vin met nan Buckingham. Mop! Mop! Mop, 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 mop! M vin sipòte Izolan. Ey, gad sòlda London yo. Nèg yo gen koko. Nèg yo gen koko bò isit lan. No wonder pou sa yo rayi nou. Nèg yo e koko yo gen. M sot manyen koko blòdè yo la. We about to go to YouTube right now. You see what I'm saying? Big boy moves, you hear me? La kounye a nou pral nan YouTube la. Google headquarters. We finally made it, man. We about to go to motherfucking YouTube in this bitch. Personal invitation, nigga. Wè, we out here. On va plumer ankò. Wi, cheri. Lanmou nou pi fò. Ti mari. Nan mwen cheri. Chérie, je veux te plumer. Ankò. But mwen menm se pen, I mean se diri a sòs pwa, kalalou, legim, mayi moulen m ap chache la, mwen nèg yo se bagay sa yo. Se ti bagay fancy sa yo, nan mwen m pa nan bagay konsa. Yo pa ka pete dèyè m. Yo pa ka pete dèyè m. Se sot bay de seri de pete la kay. Mezanmi gade sa yo fè nou, se rèv, yon ti gason pa gen fanmi yo, se rèv, double o. Good night, and tonight's gonna be a good night, and tonight's gonna be a good, good night. Oh, it's gonna be a good night, and tonight's gonna be a good night, and tonight's gonna be a good, good night. Oh, sa k ap fèt la? Mesye, oh. Yo, mesye. What happened? Yo, M ap ede w. Yo, how you doing, my brother? Where are you? I'm under the bridge. An devan tou sou latrin, bro. An devan tou kaka, bro. Yo, pa Can you text me where Oh, you are? fuck, an nou pouri, bro. How you spell that? Anndan fele, beton kase, rezèvwa seche. Merci parce que vous regardez cette vidéo. Si vous voulez acheter cette bouteille, cette Haïtien flag bouteille, tu peux, nœud papillon, yo di an kreyòl. Oui, so si tu veux le acheter, va le acheter sur salopreuse.com. Epi, li available nan salopreuse.com, c'est à Paris que je le coude. Va le acheter pour que tu supportes le mouvement et Dessalines va content avec toi. Et si vous voulez supporter mes vidéos aussi, tu peux me Cash App. Mon Cash App est Eli Creole. Eli Creole. My Cash App is Eli Creole.